Ah. Hey guys, hey guys, hey YouTube, hey YouTube. Sa k ap fèt? Donk, byenvini nan nouvèl videyo pou jodi an. Si se premye fwa ke w ap gade m sou channel lan, non pa m se Winnie DS, byenvini. E si ou konn abitye gade m deja sou channel lan, m ap di w welcome back. Bon guys, jodi a mwen retounen back ansanm avèk yon nouvèl videyo pou nou. So, menm jan nou kapab wè nan tit lan, videyo jodi an se yon kolaborasyon li ye ansanm avèk yon YouTuber ki rele Barbie Ruth. So, videyo jodi an se 5 defi ke Barbie Ruth ban mwen pou m leve, pou m leve devan tout fan mwen yo, paske mwen te ba l 5 defi deja pou l te leve, e li te fè yo, so jodi an se kou pa m. So guys, m ap kite nou ansanm avèk intro videyo m nan, m ap retounen back pou 5 defi sa yo, pou m wè si m ka leve yo. E pa si m ka leve yo, m konnen m ka leve yo. So m ap tounen back ansanm avèk videyo an pou nou kapab wè, rete branche. Ok timoun, ok mes amours. So mwen retounen back pou videyo an. 5 defi, 5 defi ke Barbie Ruth ban mwen, ke mwen pral leve la. Èske nou kwè nan mwen? Hein, anvan nou wè 5, anvan nou wè 5 defi sa yo, èske nou kwè nan mwen? Èske nou konnen? Èske nou panse ke mwen ka leve tout 5 defi an ou pa? Èske m gen fan la ki kwè nan mwen? Ok. So, m pral pase pou premye defi an. Premye defi ke Barbie Ruth ban mwen, li di m konsa pou mwen manje yon kiyè ketchup. So, ann ale. So, sa se kiyè an. Epi sa se ketchup lan. So, li pa t mansyone ki kiyè, si se ti kiyè, si se gwo kiyè. So, depi m manje yon kiyè, yon kiyè ketchup. Oh God. So. Nou wè kiyè ketchup la? Èske nou wè l? Bon. Ah, Barbie Ruth. Yon kiyè ketchup. Oh. Barbie Ruth, mwen e touye w bezwen touye m. Ou p ap touye m non, ou p ap touye m. Ou p ap touye m anvan lè m rive non, m pa lou. Ok. So, m gentan leve premye defi an. Ok, sa va. So, dezyèm defi an ki di, manje yon moso lalwa. Like, manje yon moso lalwa. So, mwen te kale lalwa sa, mwen mete l nan kiyè an. M pa konn si nou kapab wè byen, ban m montre nou l. Nou wè, pou nou pa di se pa lalwa. So, men ni, 3 moso lalwa ki nan kiyè an. So, Barbie Ruth, ou si se ou menm ki ban m defi sa? Ok. Mezanmi timoun, jan lalwa anmè. Oh Barbie Ruth, gon moun ki te di m ou pa t renmen m. E kounye a m wè w pa t renmen m vre. M pa t janm kwè sa. Ou pa renmen m vre non. Ok, so, ah, menm lè m konnen m pa pè remèd, se vre, but, on kiyè lalwa wi. Lalwa anmè. Mezanmi, eh eh. Nou konnen lalwa pa janm bwè san dlo, right? So. Oh la la, oh God. Ouf, mezanmi timoun Barbie Ruth wap ou touyem. Oh mon Dieu. Si yon moun ta di ou ta fèm sa Barbie Ruth m pa tap janm kwè. Janm kwè nan ou. An e sa w fèm? Ok. Bon, m leve dezyèm defi an Barbie Ruth, m manje lalwa. M bwè l. Anfèt, m bwè l. Pase m pa ka manje lalwa. Bagay sa twò anmè. So, m leve l. M vale l. M vale l. So, kounye a n ap pase pou twazyèm defi an. Twazyèm defi an ki di, ki di konsa pou ou myole pou 10 segond. Pou w myole tankou yon chat pou 10 segond. Bon, èske yo di e chat m ye? Ou konn wè m sou do tòl lakay ou leswa? Barbie Ruth, ou frekan anpil wi. M pa t janm panse, m pa t janm konnen w te frekant konsa non. Pou m myole tankou yon chat. Ok. Ban m wè, m te konn fè bagay sa yo lè m te piti wi. M te konn myole tankou chat. M te konn imite yo wi. So m pa kwè m bliye. M kwè m toujou sonje yo. Ban m wè pou 10 segond. Miaw! Coronavirus! Coronavirus! Miaw! Miaw! An? Barbie Ruth! Ok! So, 10 segond lan poko rive. Miaw! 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 No! God, please, no! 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 M kwè ke w satisfè ansanm avèk myole tankou chat la. Bon, m kwè m fè plis ke 10 segond ap myole la. So, m leve twazyèm defi a. M pa konn si ou konn wè m konn vin sou do tòl lakay ou leswa ap vin myole, ki fè w ban m yon defi pou m myole tankou chat pandan 10 segond. Ok, Barbie Ruth. Ok. Ok, so kounya nou pase pou katriyèm defi an. Katriyèm defi an, Barbie Ruth ban mwen ki di manje yon moso piman dous kri. Manje yon moso piman dous kri. So, m gen piman dous mwen la. M pa tèlman renmen piman dous. Like, m renmen piman dous nan manje, but m pa tèlman renmen l kri, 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 but kòm ou di m manje yon moso piman dous, so m pral manje moso piman dous la pou ou, right? Bagay la fè san m tresayi. Bon, m pa ka vale ma non, so at least m manje l. M swete w satisfè. M swete w satisfè. Paske m sot manje piman dous lan la. M sot manje l. M sot manje l. Ok, so, kounye a n ap pase pou senkyèm e dènye defi a. Senkyèm nan, ki di konsa, pale pou 2 minit. Yeah. Senkyèm nan, li di m konsa pou m pale pandan 2 minit. Ok. Ban mwen, pale pandan 2 minit. Ok, so m ap pale pandan 2 minit. 3, 4. Hey guys, bienvenue sur YouTube channel mwen an. Ou menm k ap gade m pou la premyè fwa, non pa m se Winnie DS. So, M ap di w si se premye fwa ke w ap gade m sou channel lan, pa bliye abòne, like, kòmante, epi share channel lan. Si w konn abitye gade m deja, m ap di w mèsi, byenvini ankò yn fwa. Epi guys, mwen gen kèlke YouTube channel ke m ap prezante nou pou nou al abòne ansanm avèk yo. Premye an ki se Daphné Jocelyn, l ap fè yon bèl bagay sou YouTube channel li an. So, pase gade l, abòne, like, epi kite yon kòmantè. Dezyèm nan ki se Barbie Ruth, pase al sou channel li an, like, gade videyo l yo, kòmante, epi kite, epi share channel li an osi. Epi yon lòt ankò ki rele Winnie G. So, pase sou channel li an, al abòne, epi like videyo yo, kite yon kòmantè. Bon, mwen gen plizyè lòt ankò, m ap mete yo sou ekran. Piga nou fè jalouzi, rès medam yo, paske mwen pa genyen non YouTube nou an nan men m, mwen te bliye sa, so se sou telefòn mwen li ye e m ap filme sou li. So, m ap mete non rès yo pou nou nan ekran pou nou kapab al abòne ansanm avèk yo, epi kite yon kòmantè pou yo, epi m ap mete rès non yo osi nan deskripsyon an, nou kapab monte al gade yo. Ok guys, so, yeah! Bravo! Fòk nou bat bravo mwen, m konnen nou. Fòk nou bat bravo mwen. M sot pale la pandan 2 minit. 2 minit. So guys, m fyè de mwen. M fyè paske m sot leve tout defi yo. M sot leve tout defi yo. M manje lalwa. M manje piman dous kri. M manje sòs tomat. Kisa ankò? M pale pandan 5 minit. Epi, yeah. So, m trè fyè de mwen paske se pa tout moun ki ka fè sa. Menm Barbie Ruth ki ban m defi sa yo, m pa menm kwè l ka fè yo. Epi m sot myole tankou yon chat pandan 2 segond. Ou mechan Barbie Ruth. M pa t janm konn si w te rayi m non. M pa t janm. Sa vle di e pou te ka pwouve fan mwen yo ke m son, ke m konn al vole sou do tòl lakay ou leswa. E sa w bezwen montre, bon m fè l. M leve defi w la, ok? Bon guys, se la ke mwen ap mete fen ansanm avèk videyo a. Mwen swete ke nou te renmen 5 defi sa yo e ke nou te satisfè de rezilta 5 defi ke mwen sot leve ke Barbie Ruth ban mwen an. So, m ap di nou yon gran mèsi ansanm avèk ou menm ki fèk abòne ansanm avèk channel lan. Merci beaucoup. E ou menm ki te abòne deja, mèsi, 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 mèsi. Epi pa bliye al abòne ansanm avèk channel sa yo ke mwen prezante nou an. Ba yo sipò nou guys. So, al abòne ansanm avè yo, epi gade videyo yo, like, kite yon kòmantè pou yo. So, m ap di nou bye bye, à la prochaine pou yon lòt videyo ankò. M ap retounen back pou yon lòt videyo ankò. M ap di nou bizou, bye bye, à la prochaine pou yon lòt videyo. Bye!